Sa k pase, frè? Yo, Dada pa la. Sa ou fè Dada menm? Yon ti dlo swaf, jere m yon ti dlo la. Ti dlo swaf? Lage dinepa menm? Oswa pou m dlo a, ban mwen gade. Tann mwen la, frè. Yo frè, wè jis kote m fin avè w, men kite peyi mèt la anba, frè, wè jis kote m fin avè w, frè. Tankou la, e sa m ta poze tèt mwen la menm? Poukisa w pa m vin jis la avè m menm? Tankou, yo, paske m kòmanse nan fè sa k pa bon, ou tou pran m pou yon ti gele menm. Yo, e ti krezi an, men, afriken. Sa misye gen, pran bal? Anba a, men, pito misye te pran bal, men. Pandan m baz anba a, men, frè a vin tcheke m pou m ba l bagay la, men. M mande l ki bagay? Bagay la, sa n te pran an, men. Sa w te pran an? Ou tou kòmanse ap mal pale, frè. Sa w te pran an, epi frè. Tou kòmanse ap mal pale, zanmi. E se vò, frè. Men se vò m kisa, men? Ki bagay w al prete ti krezi a, men? Hein? Lè w pa wè kiyès w ap pale la. Tankou w pa mayo, men, ou pa sans ou, men. Kòman w fè prete ti krezi a bagay la, men? Kote w te fucking ye tou? Kòman te, kòman, kote m te fucking ye a, men? Sa di m pa gen bagay pa m pou m jere, men. W ap pran m mare m atò, men. Yo frè. Yo frè kisa menn? Sa vle di ou fè dezòd menn. Yo frè. Ou fè dezòd menn. Yo frè kisa menn? Se sa mwen avè nou. Nan m esplike w yon bagay menn. Ebyen esplike m kisa menn. Ou pa t gen tan ou pa t dwe fè sa w fè a menn. Ou fucking bay piti a bagay la menn. Kounya la si lage nou nan cho la menn. Piti a sou pa may li deja menn. Shit menn. Tankou la men nèg sa yo tankou fucking bebe menn ap fè yon pakèt bagay menn. Chita frè. Jere sa tande papa. Yo, sa k pi pwoblèm nan men. Ou pa ka di w pa tande bagay sa menm. Kisa m tande a? Kisa m tande a? Ki mò k fèt sa? Ou twò ap jwe nan may mwen la, frè. Ou twò ap jwe nan may mwen. Ou pa di w pa tande bò frè k mouri? Tankou lè w al di m piti a se frè a wi. Oh, bon ti krezi a te pran bagay la menm. Yo, tonnè boule m, m ta renmen site non. E non m ta renmen site. Yo tankou, yo, shit, man. Site m yo, yo resan. W ap mal pale frè, bon ti fò konn nan men kyès. M ap mal pale kisa, m ap mal pale kisa frè. Yo resan. Non men nou pa gen sa pou di men, nou pa kab di m ap mal pale men, e ou k fè erè a wi men. E ou k fè erè a men. Frape m. M frape w menm wi men. Sa vle di men yo, lè n pa ka pran responsablite yon bagay pa fè l men. Pa fè l men, m pa t kouri di w pou pran l non men. Bon, pou sa w te rale bidon men. Pou sa w te kouri al pran l tou. Fè tèt ou travay. Fè tèt mwen travay kisa? Bon, m pran l paske mwen pi djan mitan nou. Lè sa w pote a pou granmèt pote l, pou granmèt pote sa men. Hein? Pou granmèt pote l. Ou genlè bliye a kiyès w ap pale. A vre m ap pale a menm, ou playboy. W ap di m genlè bliye a kiyès m ap pale a menm. Sa di w pral ban m kou menn. W pral ban m kou. E ou menm? E ou menm? E misye Kobo a men. Yo, m pa konprann ou. Ou just parèt la ou kenbe m nan kòlèt pou e mwen menm. Kòman mwen menm nan? M pa konprann. Sa w fè sa w pa konn sa w ap fè a. Yo, sa w fè sa m pa konn de kisa w vle pale la. Poko di nou son non, je chèch. Ou pa konn sa w ap fè a. Yo, lè fini m pa vin la pou bagay sa. Yo, kòmanse jere pa w. Te kenbe dèyè l menn. Sa di e moun ki te kenbe l ak fè aksyon an la menn. W ap ban m game veteran la menm non Madji. Shit man. Ou ka mache tankou ti pousi man. Tankou ti pousi kisa? Tankou m te dwe la pou m te di w pa bay misye l? Èske m te dwe la pou m te di w pa bay misye l? Ou pa gentan konnen misye yon ti krezi li ye man. Sa vle di ou pa t ka di misye non man. Hein? Ou fucking di m. E nou twa nou te fè l, frè a te ladan l tou. E mwen m di nèg la tann mwen man, tann mwen vini man, tann mwen vini frè. Tout tan w nan bouzen man, konn kote w te ye man. Shit man. Tankou nou twò mal pale man, tout tan m nan bouzen man, nou pran m pou yon nèg ki pa janm fè yon bagay serye man. Yo tou konn la m tou gentan viv ek tou la, e papa, w ap jere gen mwen menm tou, ou konnen mwen, manman mwen frè. Manman mwen, ou pa menm mwen la, e pa misye ap derespekte mwen ankò, men. Misye ap derespekte, ou tou fè erè a, men, olye w poze w, men, pou pale avè m, men. Patnè m ou ye tou, wi, men. E patnè m ou ye tou, wi, men. Sa di lè w fè yon erè, men, fò w admèt, men. Yo tou kou m tou vire ek tou la, men. Si w ap rete la, rete la, mwen, manman mwen, frè. Manman mwen, zanmi. M gentan konnen anyen pa pou rive m non frè. Kòm ou ka remake men ou fè m pa ka manje, m pa ka dòmi, vire tounen kaka kenbe m menn, m gen tout maladi menn, nan fucking kò m kesyon an nan telefòn, bay vwa ou bro. Bro, ban m di w yon bagay. Bon, tout sa w sot di yo la, nou sou menm bato my G. Konsa m ap di w, nou sou menm bato. Tout sa w ap viv yo la, se yo m ap viv tou la. Ok? M pa kwè nan misye non, misye sanble odasye man. Kiyès ou ye? Yo, jiska prezan, kiyès mwen ye, sa pa enpòtan. Kòman sa pa enpòtan? Yo jis ban m yon misyon, m just fè misyon. Kiyès ki ba w misyon an? Yo, vwa sa w tande a, se li m tande tou frè. Sa kote wè, wè. Sa pase, men sa pase. Wè kaka. Yo, sa pase. Ki zòn te genyen frè? Ki ti zòn sa menm? Ki zòn te genyen frè? Yo, G! Pull up. Konplo nou wi. Konplo nou wi. Yo, sa pa byen pou w ap bay la. Ala gen mouche m sa banm de. Oh, poko di mwen. Kisa? Kisa menm? Yo frè, dezòd sa e deran li ye men. Yo, sa m te dwe fè nan game la menm? Sa m te dwe fè la menm? Yo, ki shit m te dwe fè la menm? Yo. Ki shit ou fè la? Yo, kisa menm? Ou pa konn kijan pou jere game sa yo menm? A level ou frapem konsa. A level mwen fè l menm, frè. A level mwen fè l menm, sa w fè? Hein? Sa w fè menm? Ann koute misye. Se fucking bon bagay la menm l ap fè plan sa menm. Hein, ou sa Ki plan m ap fè a? Si te ou pa t ap fè l tou? Kisa m t ap fè? Kisa w fè a? Ou wè sa nèg la fè m menn? Ou wè sa nèg la fè m? E pou sa nèg la fè w la menm, nou te konn kijan l fè w li menm. M pa t vin de tiye misye menm. Kounye sa w fè? Ou tiye l? Misye ban m de ri. Ou tiye l? M pa tiye l menn. Kisa w fè l? Kèt. M pa konn sa misye genyen. Merde man, merde man. Yo fuck yo, misye si m ta kale w la anpil wi frè. M ta kale w anpil wi frè. Shit man. Shit. M pa konn sa m strese n ap bat mwen konsa. Strese pou kisa? Kisa w fè? Ok kounye a di m sa k pase. Se kon menm yon nèg te fè bwa pou ou pa ta pral ba l presyon a zam nan. Ok, ou bay presyon? Yo misye mouri pou kont li frè m. Oh shit man, se fucking di m. Se fucking di m man. E pa m tiye nèg la menn. Kote w t al nan kota moun? Yo m pa t fin la pou sa frè. Ok, sa vle di, nou menm nou tande l anba, ou menm ou tande l anlè a, paske se ou menm k ap pran nan men l pou vin pot ban nou. Yeah, misye pran nou pou kaka men. Ou tande l anlè, nou menm nou tande l anba, pa vre? Yo, ban m di w frè. Se nou menm sa yo te voye pou m ba nou bagay la, pa vre? Se pa nou menm sa? Bon konnen nou pase nou. Ebyen ban m di w yon bagay frè. Ou wè jan n ap di konsa o, dis dat, on ekip bagay. Patnè, jan w tande vwa, se konsa m tande vwa tou frè. Ou wè sa m ap di w? Se konsa m tande vwa tou baz. Kote w al pran l? Kote w al pran l? Nan men kiyès? Zanmi, yo ban mwen, yo ban m yon misyon pou m ba nou yon fucking anvlòp. E anvlòp sa se nan yon poubèl baz. M al jwenn li, e yo ban m lokalizasyon pou m kanpe la, yo di m ke n ap pase la pou m ba nou. Sa k ba ou l? Sa k ba w lokalizasyon? Baz, mwen apèn sot son vwa m tande. Ok frè. Kòman w te tande vwa? Bro, vwa tankou yon wobo baz. Kòman l fè jwenn kontak li? Jiska prezan bagay sa pa enpòtan frè, sa pa enpòtan. Yo frè, si w panse w pa a may. Sa vle di misye mafya li menm. Nan may. Yo, sa n ap fè? Mwen nou vin la, n ap zòzò. Sa n ap fè? N ap pran anvlòp la nan men m oubyen? Sa w ap fè ou gen misyon? Non, donk kot bagay la menm? Kot ki bagay? Menm sa ap mande m ki fucking bagay menm. Sa nou pa konn sa l ye menm. Yo frè. Jan n ap pale m nan la si te sou mwen, m pa pete tèt nou deja. Oh! Kote l menm? Sa di w tou fè yo pran l. Yo wè la. Ou mèt kòmanse site dènye. E nou wi men, si w te fout la menm nou pa t ap bay misye bagay la men. Yo. Ok, ann serye. On bagay ki pase konsa, mwen mache avè l sou mwen. Kote l? Kote l? Men l bay la on kote men. Men tou fucking al pran l bay moun wi frè. Paske m pa bezwen mande l ankò non patnè. Jwe la, te mèt e papa m ki fin mande pou m pa bay. Tankou la banm di men. Ou twò mal pale ou menm. Ou tande frè. Ou twò mal pale frè. Ou tande ou mal pale. Men lanmou la la pi mal oh. Lè sa m ap fout nou nan cho. Ou fout nou nan cho kisa? Kisa? Ou pa janm eseye di non Alèz, tape m ale avè l. Ase l pa sou mwen la, tonnè boule m si sou mwen la m pete. Al dèyè l non. Al dèyè l non. Al dèyè l non. Donk lè ou tou panse ou ka bay moun level la frè. Ou tou panse ou ka bay moun level la. Pa byen nan menm li ye. Pa byen nan menm li ye. Kisa? Kite misye. Men kou cheri, ban m ti tan m jere misye. Misye tou fè shit la, misye tou kanpe dèyè l men. Hein? M di w m p ap ba ou l men. Sa Sa k nan anvlòp la? Dener fini mèt nou resevwa nan anvlòp sa a. Aswè a n ap resevwa 2 foto. Se swa 2 moun sa yo pa wè demen oubyen nou 2 a pa wè demen. N ap chwazi. Oh! M pap ba ou li. Kòman ou ta di ou pap ban mwen l nan men? Yo, w ap tann mwen fin jere dezyèm bagay la epi m ba ou l frè m. Ah ah! Dezyèm bagay. M te ba lòd yon dezyèm bagay? Yon frè, yo. Pandan m ap sot Senèga, gon nèg ki wè m.